kontan vizit la wi. Oh, mèsi. Sa fè m plezi anpil. Oh, kot lòt medam yo pa vini? Non, m pa janm wè, yo pa janm vin wè m. Oh, oh. Ebyen yo pa zanmi w vre, ki fè yo pa vin wè w? M pa janm pran nouvèl yo, m pa janm pran nouvèl. Ah bon. Talè wi, gon mesaj ki sou telefòn nan, m gade sa l ye. Yon minit. Sa de dwa men mesye, pa zanmi w yo ye vre, yo pa zanmi w vre non. Ou mèt kwè m si w vle. Medam yo pa zanmi w. Talè. M poko konprann. Djelofa! Djelofa, wi? Cheri. Vini m pale w silvouplè. Sa k la cheri? Mwen menm. M pa konprann sa mesaj sa ye. Ki mesaj? Mesaj sa k moute sou telefòn mwen an, sa l ye? M pa konprann, ou ka esplike m li? Oh. Cheri, ou manke m. Wi. Depi avè m paske madanm ou pa oh. Ki bagay mesaj sa? M pa konnen, sou telefòn. Men m pa konnen, m pa okouran de bagay mesaj sa tou non. Kòman ou fè pa okouran de li? E pa sou telefòn ou li ye? Non, m pa konnen oh. Wi, cheri, sou telefòn ou li ye, ou ka esplike m mesaj la? Sou telefòn mwen, wi, m konsyan sou telefòn mwen li ye. But, ki mo, e, èske pa SMS yo voye mesaj sa oubyen e, m pa konnen, èske SMS li ye? Kòman se SMS li ye? A poukisa ou pase m nan tenten kounya? Pou mesaj WhatsApp li ye? Mesaj WhatsApp. Men m pa t fè plan. Imajine w m pa fè plan. Kòman mesaj la fè monte sou telefòn mwen? Ou nan pase m nan tenten? Talè, ki plan w te fè? Digicel oubyen Natcom? Kòman ki plan m te fè a? E pa wifi m te konekte maten an. Pa wifi? Wi. Ah, men, e sa k fè mesaj la monte an? Kòman sa? Fò w esplike m. Imajine w, m pa fè plan, ou pa fè plan. Donk, e pa wifi w konekte. Se Dilamar ki envante wifi. Sûrement, se li menm ki fè konplo li voye mesaj sou telefòn nan avèk tout lòt kliyan pou mete nou nan kont cheri. Oh. Oh, se pa vre? M pa konn anyen papa. Jesus, you.